E sa w fè fanm, kisa pou fè? Kounye a se frè m ye, m pa pastè w ankò? Ebyen, pastè ou se frè m dans le nom de Christ, ou se frè m, ou se pastè m. E la, e ou menm ki la pou fè moral nou, pou ba nou pawòl. Men sè Dèdèt, sa w konnen fè m pran lari la jodi a? Paske m wè gen de dimanch ou pa vin legliz. Pa gen yon moun ki gen nouvèl ou. Bon, sa k ap pran w konsa, sè Dèdèt? Mwen menm, frè, ou konnen. Bagay yo pa fasil pou mwen, bagay yo vin difisil pou mwen anpil, m pa gen tan menm. Pa gen tan pou legliz, sè Dèdèt? An pa an fas. Ou konnen, m avèk yon vye mari Bondye ban mwen. Amò se li panse l ap touye m paske m pa gen tan, m pa bagay, pwoblèm an kay, ou wè la. Yon ti mache m sot fè la, yon ti kòb li ban mwen, m oblije jodi a se dimanch, m oblije pran m al fè yon ti bagay nan kay la, bagay yo pa bon menm. Depi avan yè, Abi ban mwen randevou l ap vin sou palkè a, men m vin la, m pa janm wè misye. Fè m chita la, m gentan gon bann tan, m pa konn kot l ap sòti la, m pa gen telefòn sou mwen. Kot li rete toujou mwen si m pa kwè misye. Pase mwen m pa ka chita anpil la twòp, pase mwen m pa ka chita anpil. Kote misye dwe ap soti la? Ou se lakay li ay poze, li panse p ap vini la non. M ap gade toujou. Se nan blòk la la misye konn ap sòti. Yo, yo, menm la. A, ou mete m chita la twòp mwen. Wi, sè Dèdè. Gen bagay ou pa konprann. Lè ke ou wè nan fwaye w, gen tout pwoblèm sa yo. Ou konnen se sèl Bondye ki kapab ede w. Se li menm ki kapab sove w. E se li menm tou lè w an difikilte si w rele ki kapab la. Men poukisa ou kite tout pwoblèm sa ba w pwoblèm, ou pa vin legliz sè Dèdèt? Èske w twouve sa bon sè Dèdèt? Ebyen mon frè, se pa mwen ki ta di non. Men, se Bondye ki papa nou. Bondye konnen sa ki bon pou nou, sa pou fè. Li konnen se nou li menm ki pran desizyon pou nou. Li pa janm di yon mo ki nan pwoblèm nan. Nou pa ka fè anyen mon frè, pastè. Bon, sè Dèdèt pou m di w, se pa Bondye ki pa vle di yon mo pou nou. Men okontrè, se nou menm ki bloke delivrans nou. Paske gen anpil moun k ap priye, moun y ap rele a, se pa li menm yo pran pou delivrans yo sèlman. Kòman w ka konprann pou w di w ap sèvi Bondye, epi w ap veye lòt k ap mal abiye legliz la? W ap veye lòt k ap antre an reta? Èske w panse priyè w la, priyè w yo ap egzose? Oubyen, pas talè, k ap kontre la. Men fò w konnen Bondye di pou vin priye, pou adore l. Men Bondye pa di pou adore l nenpòt ki jan non, pastè. Se vre. Paske imajine w, ou yon fidèl, w ap vin nan legliz Bondye, w ap vin lakay Bondye, pou se yon moun ki pwòp, se yon nèg ki santi bon. Ou konprann? Ou sipoze santi bon pou vin kay Bondye, men lè w vin kay Bondye avèk grangè, w ap vin avèk sapat, avèk santi pwòp. Pa bon, pa vle fidèl sa yo tou, w ap veye m ap veye yo, men. Pastè, tande. M ap tann ou e pa pou dat. Ou konnen bagay yo kòman l ye menm, blokis deyò a menm fè m pa ka rive bonè menm. Ah, Sa k cho menm? Anfòm wi. Ay! Wi, poukisa w rele m la menm? Ou konnen kòman bagay yo ye deja menm, yo, nèg ou gen pwoblèm menm. Tankou ki pwoblèm ou gen konsa ou pa eksplike m non. Monchè, avan m eksplike w pwoblèm mwen menm, bon, m gen lontan m pa wè w menn, ou lage m, sa k pase menm? Ah, nèg la ou konnen, nèg anfòm. W ap fè sa k bon menm? Ah, ki bò sa, w ap redi di. Ebyen ou konnen vyèy sa l ye menn, fò w redi menn. Paske si w pa redi, w p ap ka manje menn. Wi. Monchè, ou konnen nou zanmi depi byen lontan menn. Wi. Ou wè ti mizik sa m ap koute la, se jis paske m santi lespri m toumante menn. Pou m retire strès, m oblije ap pase ti mizik sa yo menn. Sa k gen madanm ou kite w? Monchè, tande, ban m di w. Depi w al legliz, se moun ki mal abiye. Se moun ki santi fò ap veye sè Dèdèt ou pa al legliz vrèman. Sa vle di w ale pou w ale pou w ale sou lafòm. Men w pa al legliz. Avan yè pas, dimanch pase pase anlè nèt. M chita bò kot sè entèl. Ou wè sè ki gen gwo gwo fi ki sa ki nwa an. Se kè m pran wi mon frè. Ou wè m pa di sa kè m ka krache. Se kè m pran m chita bò kot dam nan. Epi e lòt dam sè misyonè toujou devan van fi sa ou pa fè kilès ki chifounen on rad chifounen si te kilès ki avan rad la chifounen genlè pa gen gaz pase lakay li. Sè Dèdèt ban m di w, wè bib sa sè Dèdèt ki gon pakèt pawòl ekri ladann nan. Se vre son moun ki ekri l menm jan avè nou. Men, si n ap jwe avèk pawòl sa a nan Bib la, sè Dèdèt, nou gen pou nou rete konsa nou disparèt. Paske Bib la sakre e pawòl yo sakre. Pa bliye, Bondye se pawòl la e pawòl la se Bondye. De bagay sa yo mache ansanm. M konprann. Non ou pa konprann. Paske fason w ap pale la sè Dèdèt, se kòmsi lè w al legliz la se moun w al veye. Enben sè m, pou chatiman moun sa yo pa tonbe sou ou sè Dèdèt. Kite jan de konpòtman sa sè Dèdèt. M gen enpresyon se pou sa fè w pa janm al legliz lan sè Dèdèt. Sè Dèdèt, m pa ta vle w pèdi non sè Dèdèt. Paske nonm nan konte pou Bondye. Gwosè bout madanm tankou sè Dèdèt ta mouri. M pa konn konbyen bann chanprèl non k ap manje sè Dèdèt. E m pa ta vle pou w pèdi nanm ou sè Dèdèt. Tande byen sa m di w sè Dèdèt. Ou pa menm pè pou mwen sa. M pa pè pou ou sè Dèdèt, men m pè pou nanm ou. Paske kò a pa itil anyen. Men se nanm nan. Se nanm nan ki enpòtan pou Bondye. Oke? Brize kè m. Pito l te brize l oubyen l te kite m epi m t ap konnen m pou kò m menm. M pa konprann non. Men sa w genyen menm? Monchè, m bezwen konsèy nan men w. Sa vle di m rive nan moman la m pa konn sa pou m fè a madanm nan menm. Mwen sa ret nan kay la, chache travay pou li, li p ap travay. Pote bagay pou fè manje nan kay la, li p ap fè manje menm. Sa vle di li prèske pa itil mwen anndan kay la menm. Men, m vle kite l, m pa vle kite l. Paske w konnen sa k nan men w, li nan men w nèt. E m pa vle pou m kite l, l ap may pran youn ki pi pa bon menm. Sa w panse m ka fè nan ka sa a menm? Bon, mwen sa m te ka di w menn, eseye blame l, pale avè l. Pale avè l nan santiman yon jan pou l konprann ou menn. Paske w pa ka kouri kite l konsa, w ka kouri kite l pou pa bon epi tou al pran yon lòt ki pi mal toujou. Monchè, sa w di m yo enpòtan. Yon bagay m te vle di w wi, sè Dèdè. Defwa w te konn pase lakay la, ou konnen m pa gen madanm, ou te konn fè yon ti lave pou mwen, yon ti pase pou mwen, sè Dèdè. Men ou pa fè sa ankò, sè Dèdè. Sa k ap pase nan tèt ou, sè Dèdè? M te panse a sa, men ou konnen nan lavi ou pa janm fin gen yon pawòl fiks, menn. So, e sa fè m te rele w pou m pale avè w, menn. Paske bon patnè m ou ye, m konnen ou p ap lage m nan fè nwa, non. Wi, e sa l ye. Monchè, an palan de sa menn, kounye a mwen renmen, pandan m sou wout la m kwaze yon fanm baz. Yo, m gentan krezi manzè menn. Yo, wè lè m di w m krezi an menn, yo, m krezi manzè menn. Bon, li vin retire tout pwoblèm mwen yo nan may mwen menn. Akoz de manzè menn, bon, m ka di fè m kapab gen kouraj pou m ap koute ti mizik sa yo menn. Wi menn, sa vle di, lè m di w m krezi manzè a menn. Kisa m ka fè nan ka sa menm? Èske se pou m kite lòt fi an pou m avè manzè? Oubyen èske pou m avè toulède menm? Sa w panse daprè ou menm? Bon, pou avè toulède a m pa wè sa yon ti jan. M wè sa parèt yon ti jan konplike paske ou gentan gen youn deja. Paske fanm yo deyò a yo pa bon, se vre. Men se tankou sa k anndan kay ret anndan kay. Eseye pale ak moun nan, si w wè li toujou kontinye, w ap pale avè l se bri l ap fè, bon antouka ou ka pran yon sèl desizyon avè l. Mwen e sa m te ka di w. Monchè mèsi pou konsèy ou men m tande sa w di m nan baz. Bon, m pral eseye fè sa. Paske nan lavi a, avan pou ou fè yon chwa, ou sipoze tankou pale avèk moun nan dabò. Wi, panse. Se byen itil mwen Sentete. E sa fè m pa vle nonm ou pèdi Sentete. Antouka, ou konnen kote m gen pou pa Michel, kote m gen chèn pou pa li. Imajine w, m pa mèt yon byen malere. Se vre pou m pa t pase mizè, men m panse tout moun, men mwen menm m te vle pou bagay serye pa m tout jan m ap fè pou mwen, men m wè w pa vle sou mwen. Men m pa wè moun pa rive sou mwen, m ap pale pou m wè si. Antouka sè Dèdèt, sè Dèdèt m ap di w sa ankò sè Dèdèt, m pa vle nonm ou pèdi sè Dèdèt, m ap ede w priye sè Dèdèt, m pa vle nonm ou pèdi sè Dèdèt, antouka sè Dèdèt bon. Pale a moun nan. Ya, m ap eseye panse a sa wi men. Ki desizyon moun nan? Sa di si m wè pa gon chanjman lakay li menm. Ya, m ap jete menm. Oblije. Paske pa gen anyen ki di w nan yon relasyon li p ap byen mache pou w ret ladan l menm. Yo, m p ap ba w manti frè m. Pawòl sa yo enpòtan menm. M p ap ba w manti non vre. Antouka m pral eseye gade m wè sa m ka fè menm. Paske m pa fin pwomèt manzè m ap toujou avè l. Paske si l pa chanje l p ap bon pou mwen menm. Èske se bil sèlman moun nan ap ban mwen menn? Pwoblèm bil, pwoblèm bil. Bil. Èske sa fè sans menn? Tankou nan bay bil la mwen m pa tèlman pran bil. Paske mwen menm, giton ti jèn m ye, m pa ka nan ba fanm pil bil. M ka gon fanm, li mande m sa m ba li, men ou pa pral mande m tout jounen m ap achte sa ba ou, m p ap fè l pou ou. Yo, manzè se matematik li ye tèlman l gen pwoblèm menn. Rezoud sa jodi, demen gen lòt ki pi grav menn. E sa fè, ou wè menm machin mwen gen pwoblèm, m pa ka ranje l menn akoz de manzè menn. Chak m met men nan machin nan, manzè toujou gen pwoblèm, swa yon matant li malad, yon ti frè l, yon bagay menn, a. Yo, antouka bon, ou pale avè m menn, se sa m te bezwen menn, m tande w, bon, m pral eseye mete an aplikasyon pou m wè sa k ap fèt. Wi, wi menn, e sa pou fè menn. Jere bagay yo. Ebyen, antouka frè m pa gen pwoblèm menn. Bon, m pa konnen. Nou ka chita la toujou paske m pa pral fè anyen lakay nou menn. Paske si m antre la e pwoblèm manzè pral ban m menn. Pandan m la avè w la, se vre n ta sipoze pran de twa byè bon. Akoz pwoblèm menn nou pa ka fè sa. Mwen pa gen pwoblèm menn. Pa gen pwoblèm, n ap poze nou la toujou. Nou pa gen cho. Non menn di m non menn. Kot bèl ti fanm konn ou te genyen an menn? Ah manzè te voye tenten, m lage ou konn mwen renmen konsa m ye ti blòdè m ye. Bagay m pa pral asèpte pou yon fanm ap banm pwoblèm pou m toujou kenbe m. Yo, m pa t panse wè manzè t ap separe non menn. Ah. A di m te tande pawòl la pale, men m pa t ret sou sa menn. Renmen blòdè m ye. Fanm pa ka kite mwen, mwen pou kite fanm. Alèz menn, paske nou k ap travay menn. Wi. A di nou pou gen kontwòl medam yo menn. Antouka frè m. Medam yo toujou pwopòz fè kou se yo ki djètlemen bagay. E poutan yo pa konnen menn. Yo pa konn anyen vre. Pase imajine w non lavi se gason kòmande. W ap travay menm pou prezidan. Tout bagay se gason. Minim, minim wi ou ka jwenn yon grenn fanm. Tankou yo mete l minis ki sesi ki sela, men yo konnen gason k dirije nan tout bagay men. Yo, m pap ba w manti frè m, m rive nan moman baz. M te fin bay manzè vag wi menn. Men, m di moun nan te avè m, e pa lè sa pa bon an menn pou m ap vin lage l konsa, m oblije ap chache konsèy zanmi m yo menn. Mwen m pa ka ba w move konsèy pase m oblije ba w yon konsèy k ap bon pou ou pase m pa ka di w al kite manzè epi pou apre pou wè fanm nan te bon epi pou se yon senp ti bagay yon senp ti pwoblèm li te gen lakay li. Alèz menn. W ap gade dèfwa frè m medam yo deyò konn gen pitit epi yo di yo pa gen pitit. Kon kòmanse ranmase yo, chak jou yon grenn moun vin lakay li sale pitit li, frè l, sè l. Pase se tout kote pwoblèm nan ye menn. A m p ap fè l non. Antouka frè m, bon, m gentan pale a manzè, sa m di w m krezi an men m gentan pale avè l. Menm lè nou poko antre fon nan konvèsasyon an men. Ka jere ti tankou ti bagay zanmi an. Ya, a di n ap mete may menn pou m wè kòman m ka jere sa. Wi, pou si lòt la ta deside l ale. Pou m konnen m pa pèdi nèt. Wi. Bon manzè ap mande si m gen madanm menm. M pa ka di l m gen madanm. Pase m nan pwoblèm, èske m pral di l m gen madanm? E gason nou, èske gason konn gen fanm? Gason pa konn gen fanm monchè a. Met may sou li men. Men li poko banm yon desizyon so map tann, map met may pou m wè kòman sa pase. Wi, jere bagay yo. Ebyen ann koulòp non menn, ann lage menn, ann lage ann al nan baz pase m panse n ka jwenn lòt mesye yo menn. Ya. Ebyen ann lage nou non menn. Misye te nou baz. N ale menn. Ya. Se paske m pa t wè w, aprè m te chita lakay la m t ap li yon pòsyon labib, bon m te di fòk m chèche wè w. Ou konn legliz la se konsa l ye. Depi yon jou ou pa wè fidèl ou sipoze al chèche konnen sa k pase ki sa k genyen. Ebyen, m te kontan wè w sètètèt, m ap tou rive wè yon zanmi m al fè yon ti lapriyè avè l. Paske dimanch si se vle sètètèt m ap tann ou legliz lan. Ok. Pa gen pwoblèm sètètèt. A la pwochèn. Tout glwa pou Bondye sètètèt. Ok sètètèt. Dakò. Dakò sètètèt.